Menm lè ke li t ap tire tèt li, m p ap ka tounen ankò. Se tounen ou pa nan tounen. Wi, nou pa, nou, medam nan vle met ajenou, pa met ajenou. Pa met ajenou, madam, pa met ajenou. Pa met ajenou, pa met ajenou, madam, pa met ajenou. Non, pa met ajenou, leve, leve. Li p ap fè sa ankò. Leve, pa met ajenou, madam. Tonton Dezirab, m pa konnen si w te konnen sa k ap pase a la. Èske w bezwen m ba w yon ti detay oubyen ou te gentan sou men w, paske nou konnen ou branche avè nou. Èske w gen yon ide de sa k ap pase la kounye a la? Bon, nòmalman, m ap swiv, men m pa gen twòp, m pa gen twòp. Fè yon ti rezime mwen. Ok, rezime a men sa l ye Tonton Dezirab. Nou gen jènjan sa la ki te fè, ki te, manman l mouri kite l e li vin jwenn demwazèl sa. Ok, li vin fè yon pitit avèk demwazèl la. Ok, li vin fè pitit avèk demwazèl la. Pandansetan misye pa gen pèsonn. So lè misye fin fè pitit la avèk demwazèl la, manman li menm, misye te ret lakay manman. Manman an li menm genlè jwenn yon dyaspora, li mete misye deyò. Misye al dòmi nan raje a pitit la. Anpi dyaspora a li menm li pa yon bon dyaspora vre, se yon dyaspora bò katredal li ye. Misye pran yo nan so bòt. Misye di m pa moun isi. Manman m se moun Jeremi, papa m se moun Aken. Lang mwen lou depi piti m kite Ayiti. Anben yo genlè pran yon dyaspora bò katredal. Se sa k ap pase la tonton Dezirab. Sa vle di se pandan misye vin pase a la kounye a moun yo vin mande misye padon la, se sa manman ap fè, dam demwazèl la ap kriye, sa vle di se sa k vin pase la. Se sa k pase la wi. Bagay yo anpil wi. Si yo anpil tonton, si yo anpil tonton Dezirab. Pase, men kisa w ap di tonton Dezirab? Tonton Dezirab men misye, e se kisa ki te plis ba w pwoblèm? Pase nou gen yon tonton Dezirab ki se atis, komedyen nimewo 1. Ki, fon ti pale avèk tonton Dezirab. Tonton Dezirab pa konn sa k ap pase a. Fon ti pale avè li. Se mwen menm, se pandan ke m ake pitit sa m te vin rive m te ret ansanm avè l. Men manman te arive mete m deyò pou yon dyaspora li te arive jwenn. Lè pou tout sitiyasyon, gen defwa, m pito mache pye atè pou m ba li yon sandal, lè li bezwen yon bagay m pito mache pye atè, gen defwa si te ti djòb sakle, menm lè ke ti djòb sakle a te ka koute 3, 4 mil goud pou m fè, pou m fè, men lè m fin fè se 500 goud y ap ban m pou m ka pa pote wont, pou m ka rantre lakay la. Men malgre lè m ap fè tout bagay sa pou li, soti ke li pa renmen sa m ap fè, sa vle di vin rive jwenn dyaspora, yo oblije mete m deyò a 10 è di swa lakay la, li di m konsa li jwenn yon dyaspora ki ka vin ede pitèy, kounye a se pou m bèy kay la. Kounye a m oblije, m bèy kay la. Kounye a sispèk ke pandan nan sitiyasyon an m te ye a, m kòmanse fè ti plizoumwen. Kounye a li vin sispèk ki wè sa, li vin a vini kounye a li vin mande m, sa vle di l ap vin mande m padon pou m tounen. Sa vle di non m p ap ka tounen paske tout fwa se dyaspora w te oblije w te jwenn ki fè w te mete m deyò a. M p ap ka tounen ankò paske se dyaspora w te jwenn. Se pou rele M tande dyaspora gen 4 jou depi kite kay la, ò li pa wè dyaspora, se pi oblije rele dyaspora pi vini, kounye a pi ba pitay la dyaspora. Sa vle di mwen m pap ka tounen paske li te mete m deyò. Nan ka sa Mackenson, ou pa fè manman mande eskiz, paske se ka grav. Ou pa fè manman mande misye eskiz? Manman mande misye eskiz Tonton Dezirab, misye di l pap tounen. Se manman mande, bon nou, Tonton Dezirab poze manman yon kesyon, ki mwayen l te mete m, poze manman yon kesyon Tonton Dezirab, paske mwen m pa ka fè misye tounen. Tonton Dezirab pale avèk manman. Salye w, mwen anpil respè pou ou antanke yon mère de famille men m konnen esplike ke l ta fi ou e pandan l ta pitit fi w e tèt li se dyaspora men èske w te gen prèv dabò ke mesye a se yon dyaspora avan ou pran aksyon menm si mesye a ta yon dyaspora ou pa ka deside pou pitit ou a se pitit la ki konn sa l vle ak ki sa l pa vle. Kisa k pouse w pou fè yon aksyon konsa cheri? Dezirab mande w ki prèv ou te genyen ke mesye a te dyaspora e pou kisa? Kisa ki pouse w pou te mete misye deyò a tout pitit la pou l a tout pitit la deyò? Men se konsa, se konsa m te vi wè li parèt. M pa te gen prèv, m pa t mande koze, m tande li di dyaspora. E li di li te ale piti timoun nan tè a. Sa vle di se dyaspora fini ye. Ò li ka ede m nan ka sikonstan, li ka ede pitit mwen an. Li p ap kite atè a, l ap pati, l ap fè li pati. Mwen pi ka voye pou ede m. E kounye a e sa k fè m te fè sa. Men kounye a m mande li, m fè, m mande li padon, m fè eskiz lè m di li retounen paske ti dam lan prèske, prèske vle tiye tèt ey, menm mwen ki mwen li vle ban m, li vle fè m leve kouri lakay la, m cho m bouke, li di m bèy pitèy, fò bèy papa pitèy. Ou poko cho, ou poko bouke. Ou fè kare cho, ou fè bouke. Manje m pa ka manje, m pa dòmi, sèl bagay sa. M cho, wi, menm kay la, menm Wi, tonton Dezirab. Tande, jodi a la, se pou e misye ak pitit fi ou, èske ou kwè ke jan w mande l padon an ka konvenk misye vrèman pou l padone w? Pase m pa kwè se menm atitid sa w te gen lè w t ap met misye deyò. M kwè kounye a fò w anvè l. Pase Gwo bagay tonton Dezirab di la wi. Jan w t ap met misye deyò a la. Misye sanse se yon viktim li ye kounye a. Èske w panse jan w di l padon, èske w panse sa ka geri blesi la? Jan w di l padon, èske w panse w ap ka di l padon? Jan w t ap mete l deyò sovaj la, men misye, bon misye genlè, sa vle di èske pa egzanp, menm si dam nan mande w padon, kijan w wè, si l mande w padon, kijan w wè, kijan w wè e, kijan w, ki, èske w ap ka padone pou w kapab pran, e, tounen nan kay la oubyen pran manman pitit ou bak? Non, m pap fè sa menm, paske menm lè ke li t ap se fèt li, m pap ka fè sa. Paske si tout fwa li mete m deyò. M pa t ap janm ka fè sa, paske li te mete m deyò. Mesye a prèske touye m lakay la. Menm li di si li pa touye m, l ap ba tètè li pwazon. M mande w padon, m pou tande, pou konn padone. M tèt chaje. Waw. Mezanmi. M pap janm ka tounen paske se pou dyaspora ou te arive mete m deyò, ou te mete m deyò pou dyaspora, se pou oblije pran dyaspora, ou rele moun nan ke li pa te dyaspora kounye a pou pran l. Menm lè ke li t ap tiye tèt li, m pap ka tounen ankò. Se tounen ou pa nan tounen. Woy, non, pa, non, medam nan vle met ajenou, pa met ajenou. Pa met ajenou, madam, pa met ajenou. Pa met ajenou, pa met ajenou, madam, pa met ajenou. Non, pa met ajenou, leve, leve. Li pap fè sa ankò. Leve, pa met ajenou, madam. Sa tris, sa tris. Sa son. Ki lakay la, menm manje m pa ka manje, m pa ka dòmi lakay la non. Pou sèl pitit sa. Waw, waw. Wa degaje w paske se ou ki te fè, se ou ki te mete e papa pitanm deyò a ke tout pitanm lan m pa ka wè yo. Se ou menm k ap degaje w pou fè yo retounen vin jwenn mwen. Paske m bezwen yo. M p ap deplase la san m pa jwenn papa pitanm ake tout pitanm pou m rekonsilye. Men se ou ki fè m pa, se ou ki fè m pa ka wè yo. M pa ka viv san yo. M pa ka viv san yo, se ou ki fè m pa ka wè yo. Depi ou fè m pa ka, ou fè m pa ka jwenn yo, m ap touye tèt mwen sou kontò. W ap touye tèt ou? Se ou ki koz. Se ou ki koz paske se ou ki te meprize nou. Se ou ki te meprize papa pitanm nan, ou te mete deyò ake pit la. Se ou ki koz w ap degaje w jan w vle a. Ou ban m pitanm ake tout papa pitanm nan e m p ap dòmi aswè a pou w pa ban m yo. Mezanmi. Ou pa fè yo asèpte. Medam nan ap kriye mesye tèt chaje bagay la cho la wi. Pase m anvi yo anvi m bezwen. Tonton Dezirab bagay la cho la wi tonton Dezirab. M anvi retounen ake papa pitanm. Se ke misye se yon viktim nan sans nou ka di l son viktim nan pase manman madanm misye mete l deyò pou yon lòt gason e kounye a misye twouve l nan yon sitiyasyon kote l te oblije pran pitit la l ap dòmi nan bwa bon se misye a Bondye ki konn kote timoun nan t ap dòmi. Oh tonton Dezirab, tonton Dezirab yo soufri tonton Dezirab, tonton Dezirab sèlman di moun anba live la èske yo te wè imilyasyon misye te pran tout moun wè l wi tonton Dezirab si w wè nou gen 8000 nou gen 8000 moun kanpe la nou gen 2300 moun sou titok se moun yo ki wè mizè wi tonton Dezirab mande tout moun anba live la si yo te wè imilyasyon Bagay la gaye sou tout rezo a tonton Dezirab. Waw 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 e mwen menm sa m ka di nan kès sa Mackenson e antanke yon papa misye son papa pitit bon se kit ou pa vle misye fè pitit avèk pitit e manman ti dam nan e m kwè ke Bondye ap pale nan kè misye e pase manman fon jès. Èske w panse talè èske w panse Bondye ap pale nan kò w pou ta tounen? Non li pa pale menm lè bon paske se yon kè fò Bondye lonje kè a pran paske m pap ka tounen paske dèske se sèy fè m Pi la rive, pi rive mete m deyò a 10 è di swa, menm lè ke mizè m konnen m pase, m mache dòmi nan deyò a kizin a moun, E pa papa pitan m ye, e pa mwen dirèkteman ki te koz, se manman m ki te koz, li te renmen lajan. Se lajan li renmen ki fè li te asèpte, li dakò, li te di m konsa, oh wi, li asèpte. Li di w, manman w te di w si w pa dakò l ap mete w deyò? Wi, li di si m pa dakò l ap mete m deyò lakay la. L ap mete m deyò lakay la, oh degaje m pou m dakò pou li jwenn, pou li jwenn e bakòp anba dyaspora a. Se sa li te di m. W ap asepte m pase timoun nan se nou de a pou ki fè avni rey. Se lè fini se ou ki te premye papa menaj an se ou ki pa se premye papa pitanm ou pa. Men èske ou menm avèk dyaspora nou te gentan pase kèk moman ansanm? Non nou pa pase kèk moman non. Sa w di hein? E pa vre, e pa vre se sa sa vle di, e pa vre. Se defann kounya sa vle di lap defann, lap defann yo, e pa vre. Sa vle di se manman an pi la rive, pi mete m deyò a 10 è di swa. 10 è di swa? Wi, mete m deyò la. Woy, madam, madam talè, madam. Ou mete misye deyò a 10 è di swa? E pa, e pa, madam, sispann. Dyaspora ki te kontwole w? Padon. Ban m poze yon kesyon, madam, ban m poze yon kesyon. Madam, ban m poze yon kesyon. Èske w te mete, tande, tande, tande. Èske w te mete l deyò a 10 è di swa vre? E pa sa, e pa sa m di w. E pa sa m di w. Wi ou non? Èske w te mete l deyò a 10 è di swa? Wi, wi. 10 è di swa? Wi. Avèk yon bebe nan men l? Dyaspora se li ki te retire nan men m pran tèt an. Dyaspora te retire nan men w? Pawòl, wi. Kouman dyaspora retire nan men w? T ap ban m pawòl, di li te ka ede m paske m wè m pa kapab. L ap fè kay pou manman m paske nou rete nan yon vye kay, nou pa gen kay pou nou rete tou. Li di l ap fè kay mete m, ò l ap fè m pati, ò lè sa manman m ap pi alèz. Kounye a l ap ba manman m koze tou, l ap ban m koze. Men manzè pa paske manzè te dakò pou yo te pase moman non, paske pa paske manzè te dakò se mwen ki te bezwen. Se mwen ki te dakò. Mackenson, kounye a fò n ta pale ak misye pase balon an sanse se nan pye misye l ye. Anben tonton Dezirab nou pa ka fè anyen, nou pale avèk misye tonton Dezirab, nou pale a misye tonton Dezirab. Nou pale a misye, ban m pase misye mic la pou ou ankò. Tonton Dezirab pa nou non. Nèg la se li k pase mizè l nan raje a tonton Dezirab nou pa ka di anyen. Hein? Hein? Se pa mwen menm se manman m ki te renmen lajan ki te ka fè sa rive se pa mwen menm. Fò l retounen ansanm ak m pase m vle retounen ansanm ak m. Pase m pa t ap janm meprize papa pitan m ake tout pitan m ankò pou m te mete yo deyò. M pa t ap janm fè sa. Fò l retounen. Kisa w di w menm? Menm lè ke se te tap se tat li m pap tounen. M pap tounen depi m deside m pap tounen menm. Paske pou w wè yon granmoun mete w a dizè diswa deyò fò w wè sa pa jwèt. M pap ka tounen. Menm lè ke li tap tiye tèt li, tap met, tap fè anpil bagay m pap ka tounen. M pap tounen menm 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 m pap tounen ankò. Ban m ba w konsèy Damy, ban m ba w konsèy. Ou wè nan lavi frè m, nou tout fè erè. On konsèy m ap ba w, si w vle aplike l, w a aplike l. Ou wè nan lavi, nou tout fè erè, pase se imen nou ye. Pa gon moun ki pa fè erè sou latè. E premye jès manmi fè pou mwen, m estime ke se yon gwo jès, li met ajenou nan pye w. Ke li pa ta sipoze fè antanke yon imen. Sa senpleman, si m te nan plas ou, m t ap retire tout ògèy yo, mete yo sou kote, pase pa bliye w gon pitit avèk pitit li. Lè w gon pitit avèk pitit li, se yon fanmi ki kreye. Mwen rekonèt ou soufri anpil. Mwen rekonèt ou pran anpil imilyasyon. Dayè mwen menm mwen se gason tou. M rekonèt soufrans ou. M rekonèt sa w andire avèk yon timoun nan men w. Petèt ou gendwa pa menm ka al travay paske fò w chache yon kote pou w mete l. Men avan tou, li se manman madanm ou, li se manman pitit ou. Dayè li se bèlmè w, ou se bofis li. Sa vle di m ta mande pou Bondye pale nan kè w frè pa m. Ou wè si w fè sa, m garanti w, non senpleman Bondye ap beni w, men m ta swete manmi li menm, li pa antre nan yon seri de bagay ki pa gen anyen pou wè avè l. Lè w gen pitit ou, ki gen pitit li, ki gen papa pitit oubyen ki gen mennaj li, bay timoun nan chans pou l fè vi l avèk moun ke l vle a. So sèl sa m ap mande w pandan nou gen 9 la, 9000 moun, fè sa pou Bondye blòdè. Fè sa pou pitit ou a. Fè sa pou manman pitit ou a. Fè sa pou tèt pa w. E se si ke ou gen manman, ou gen papa. E si w pa ta gen manman, ou pa ta gen papa, m kwè manmi sa a, sa k pase l la, la s on leson l ap itil lòt moun k ap gade tou, e ou menm tou w ap parèt pi gran, e w ap fè piblik la pi kontan si ou ta padone manmi. E wè. Anben, ann gade, ann gade pou n wè kote, sou kisa misye Tonton Dezirab e, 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 se kisa, pandan ou gen 9000 moun k ap gade w la, nou gen 3000 sou, 3000 moun sou sou TikTok, 2000, 9000 sou Facebook, sa bay konbyen, 11000 moun k ap gade w, e se kisa ou menm, ou, kisa ou menm ou. Bon, menm lè ke li te di m ap tiye tèt li, menm lè ke li t ap tiye, m p ap tounen. E ni m p ap tounen, m p ap tounen. Sa pa gen deside ladan, m p ap tounen. M p ap tounen ankò e ni m p ap tounen. Sa vle di pou yon moun mete w deyò a dizè diswa pou Bondye ta pale, enben Bondye ap ba w yon kè, Bondye ap moutre w yon jan kanmenm pou viv ansanm avè l. Pou mizè m ta rive pase ansanm avè bebe a nan men m, pou kounye a pou m ta rive fè l. Menm sa, Bondye p ap janm ka pale nan kè m kounye a. M p ap janm ka ale ni tou. Pitit mwen, m mande w padon, m mande w fè epizòd, vini pitan, padone m, padone m, non konn padone, vini pitan, m p ap fè sa ankò. Ou wè, si pitit la, manman pitit w te vin jwenn chans la, li t ap bon pou ou tou ake pitit la, ou pa konprann? Li t ap bon pou ou tou ake tout pitit la, paske li te ka itil ou, paske sa ko sèlman li gen. Cheri leve, pa met ajenou cheri. Leve cheri. Sa bon sèlman li gen timoun, li t ap bon pou ou, ou pa konprann? Li t ap ranmase nan man dyaspora la, li te ka rive fè w pati menm. Wè pa paske se mwen wi, li te ka pa fè m pati, li te fè w pati. Kiyès ki t ap fè w pati a? Pitit madanm li an. An sa vle di ou vle di ke si ou dyaspora, ou te fè dyaspora pran pitit ou a, pitit ou a li menm li t ap fè misye pati? Wi, li te ka rive li fè li pati, li te ka, se li ak li sèlman li gen timoun, li t ap bon pou ou, se paske m konnen li t ap bon pou ou tou, se sa k fè m te fè sa. Men m mande w padon, m fè epi sa, ou mèt padone m pitan. Mwen, m p ap tounen. Pitan m konnen a se pitan m wi, e pitit gason m. An kounya se pitan w? M pa tounen, m p ap tounen. Sa k fè kounya l se pitan w? Demwazèl la, ban m fon ti pale a demwazèl la. Se paske m cho, m nan cho. Se paske Bondye fon bagay pou li a, paske li wè Bondye fon bagay pou ti gason an, kounya la li tonbe ap di sa, men se dyaspora li te vle pou ki te ka fè yon bagay pou mwen. Se paske li wè Bondye vin ap fon bagay pou ti gason an ki fè li di o si m te. Tonton Dezirab, si w ap tande m, ou la tonton Dezirab, w ap tande m tonton Dezirab? Bagay se paske li wè Bondye ap fon bagay pou ti gason an. Tonton Dezirab, m pa tande w byen, si w ap tande m. M ap tande w byen, m ap tande w byen. Pwoblèm ki genyen an, m aprann ke jan misye pale a, misye pran moun yo nan dyaspora, misye se di mwen menm, manman m se moun Jeremi, mwen menm papa m se moun Akè, m pale kreyòl piti piti. Se vizite m vin vizite, m pa vin pou m rete, m pa vin pou m rete. Misye di, m pati piti piti, se sa k fè lang mwen lou. Ou di lang nèg la te lou, pa vre? Wi. Lang li lou tankou, kijan l pale di w li pa kap, lang li te lou. Lang li te lou. Hein? Li pa pou rete pa te konn sa, si se konsa li t ap ban m lang yo, m pa t konprann yo. Kouman w di lang li lou? Wi, li pa t grandi Ayiti, li pa ka pale kreyòl. M pa ka pale kreyòl. Wi. Anben men l ba la koke nan gagann nou kounya la. Se konsa li pran m nan djòl bourik la. Kijan l pran w? Li pran m nan. Kijan l pran w? M pa twò. Ou mèt di l. Li pran w nan kisa? Nan djòl bourik, e sa k fè li pran m nan kout pa konprann li ban m, paske m pa, m prèske pa ka tande lang yo li t ap ban m lan. M konnen se vre, se sèl konsèy li pran m lan. M pa t konnen. Sa vle di poutèt li pale tankou lang li lou, tankou mwen m pa moun isi, m pa konprann kreyòl. Li vin pa tèlman konprann tou, li panse lajan li pral vide anwo li vre. Se sa k fè li di l ap retire m nan sitiyasyon m ye a, l ap fè pitit mwen an pati, l ap di yon bann koze, m pa t konprann. M pa t konnen se te konsa, konnen li vini m pa wè ankò. Sa vle di m te rive m fè sa, men m mande w padon pou paske m te fè sa, m pa fè ankò. M mande w padon, pitan. Wi, madam leve atè a. Leve atè a, cheri, leve atè a. Ou pa konn padone. Ou pa konn padone, pitan. M mande w padon, ou tande. Leve non, cheri, leve atè a. Se ou menm, kijan w santi sitiyasyon sa ou menm? Ou menm, kouman w santi bagay sa? Bon, bagay la difisil, li dwòl pou mwen pase papa pitan m nan, men y ap pede di m li p ap ka, li p ap ka asèpte m, li p ap ka asèpte m. Mwen m pa santi m ka viv menm. M ap retire tèt m paske m pa, men l ap di m li p ap ka, li p ap ka asèpte m, li p ap ka asèpte m ankò. E mwen ki bezwen pou l asèpte m, pou m ka viv avè l ak tout pitit la. L ap di m li p ap ka asèpte m. Se manman m ki koz wi, se manman m. M pa tande w byen non tonton Dezirab, m pa tande w byen, rele, m fèmen rele m ankò. Ok, alright. Wi. Voye request ban mwen m ap rele w, m pa ka tande w byen. Wi demwazèl, e sa m te di w la? E se kisa bagay la ye pou ou? Kijan bagay la ye pou ou menm? M wè bagay la konplike paske li pa janm vle asèpte, ti gason an pa janm vle, madanm nan pa janm vle asèpte. Bagay la konplike genlè li pap janm vle asèpte jan lap di non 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 li pa vle. E mwen se pa sa m vle, se vle m vle li tounen ake m. M vle li asèpte pi tounen ake m pi li ka vin rete ansanm ake m ankò ake tout pitit ake tout pitit m nan lakay la. Li ka vin rete lakay la ake m ankò si li pa asèpte mwen m pap ka viv menm non. Ou pap ka viv? Non. M pap janm ka viv menm. Pou ti nèg la dakò. Paske mesye a ou pa li te gwo bout fanm men li fini nèt. Li pa dòmi mwen menm menm nan cho. Li mete m nan cho. Li di se li di si pa tiye tèt li mwen swa m mouri swa li fon pa pa Se pou ti nèg la dakò se pou li konn padone. Bondye padone. Men mwen m manman ti nèg la menm met ajenou devan li poko ka. Padone m pitan m, se pou w ka padone m, pou w tounen ak madanm ou ankò. E pa mwen. E pa mwen. Mwen ka fè tounen. Mete m deyò pou mwen. Manman mete w a 10 è di swa. Manman w di m mete w deyò a 10 è di swa. Sa se jwèt wi. Pitan m te fè sa, m te fè sa, li te ka bon pou ou tou. Paske sa ko sèlman tifi a gen timoun. Tonton Dezirab ekri nou. M pap tounen. Dyaspora pran m nan kout m pa konprann nan, li te ka bon pou ou tou. Sa w di dyaspora kisa? Dyaspora di se dyaspora ye, li di li te ka ede. Li pran nan kou pa konprann, banm mal, pa met ajenou, pa met ajenou. Li fè m, li banm kout pa konprann nan, li te ka rive bon pou ou tou. M konnen li te ka bon pou ou tou, paske sa konsène gen timoun. Li ta bon paske se pou ou li ta bon, mwen li pa tap ka bon pou mwen. Se pou ou, se pou ou, se sak fè w te, si w panse li te ka, ou pa tap mete m deyò, pou w mete m deyò a 10 è di swa pou w di m kounye a pou m ta tounen lakay ou a. Non, sa pap fèt yon jou. Li pap ka fèt. M tounen, sa pap ka fèt. M pap ka tounen. Ou pa wè bagay la fò ta di tankou yon teyat. Si m pa t jwenn misye nan raje, m t ap di se yon teyat li ye wi. Bèna. Wi. Ou pa tounen, konsi mwen wè lanmò a pral fè lakay la. Ki lanmò sa, Bèna? Paske si m pa mouri, tifi a di l ap tiye tèt li. Se paske manman m mechan ki fè manman m te fè sa, manman m pa te sipoze fè sa, paske lè Juveson ap travay, li pito rete san manje pou li ban m yon sandal pou m mete nan pye m, li pito rete toutouni chire pou li ka ban m yon rad pou m mete anwe m ake ti vit la pou nou viv. Paske li travay di, kenenpòt djòb sa lè li trape, li fè l pou li ka. Men si nenpòt djòb li trape, nenpòt djòb li jwenn. Wi, poukisa, poukisa, poukisa. Pou mwen menm ansanm ake ti vit la. Men poukisa, lè manman w t ap mete l deyò, poukisa w pa di manman w non pa mete l deyò? Mwen, li pa koute m, li di non timoun pa kòmande granmoun, se li, se li ki fè, li fè sa li vle. Li di timoun pa kòmande. Li di non m pa ka kòmande, m pa dwe kòmande, se li ki kòmande tèt li di sa m di, sa li di m se sa. Li di sa li di m se sa, se pou m asèpte epi mete papa pitan m nan deyò pou l asèpte dyaspora a. Men se pa mwen, m te di non, wi m te di non, li pa te dakò. Èske kisa k ap fèt menm? M p ap tounen. Menm lè ke li t ap tiye tèt li, m p ap tounen. M p ap ka tounen, m p ap tounen. Paske pou yon moun mete w dizè deyò, dizè diswa deyò ak yon timoun nan men m, pou m pran lari a sa, ansanm avè l, sa pa jwèt. Menm lè ke w te mete avèk nou, li t ap tiye tèt li, m p ap ka tounen. E ni m p ap tounen. M p ap ka tounen, menm lè ke li t ap tiye tèt li, m p ap ka tounen. Sa vle di, Ki dènye, ki dènye pawòl ou ta renmen di? Paske nou vin kote yon moun, nou pral pale a moun nan. Ki dènye pawòl ou ta renmen di? Bon, dènye pawòl m ta renmen di, se ou pa pitit mwen tounen ansanm ake m, pou tounen vin viv ansanm ake m. Si li pa fè sa, mwen menm, m p ap ka viv. M p ap ka viv, m ap touye tèt mwen, m ap pati, m ale byen lwen, m al tiye tèt mwen. M p ap ka viv. M p ap ka viv san li menm ake tout pitan m lan, m p ap ka viv. Se retounen m vle vi retounen ansanm avè l. Se pou Benson konn padone, se pou l aprann padone, m met ajenou devan w. Antanke w pitan m, m met ajenou devan w, m mande w padon. Se pou konn, se pou konnen se manman w m ye, m mande w padon. Lè w gen yon timoun ou mete ajenou, èske w pa, èske w, gen de ou ka mete ajenou ou pa kale l wi. Paske l obeyi de ou wi, paske li met ajenou. Li met ajenou devan w, se pou w padone l. Se pou Benson obeyi m kòm manman l. Kòm manman l, m p ap fè sa ankò, m p ap arive nan sa ankò. M p ap rive fè sa ankò. Ou pa rantre nan vi prive maranm ak tout pitanm ankò. Se ou menm ki fè yo, ki ou mete maranm ak pitanm lan deyò andedan kay la. Se pou w pa rantre nan vi prive m ankò ansanm ak maranm ak tout pitanm ankò. Di w ou p ap rantre nan vi prive m ankò, ou p ap rantre nan vi prive madanm ak mari. Paske gen seri de bagay se mwen menm ansanm ak maranm pou ki fè avni a pitit mwen an. Ou pa gen seri de bagay ou pa dwe rantre nan yo. Se ou ki fè, se ou ki fè Benson, se ou ki fè e papa pitan m nan pa tounen ansanm ak m la. Wi paske ou te fè l twòp ou pa dwe pou mete l deyò a. Ou pa te gen dwa sa. Kounye a si te mouri la oubyen te e te pèdi lavi a ak tout pit la la, ou t ap fè m pèdi tou de ni maranm ni pitan m, ou fè m pèdi tou le de ni papa pitan m nan. Wi alo? Wi. Wi Maggie. Wi Maguette. Mwen menm, mwen panse ke mwen konprann sitiyasyon ti gason an, jenòm nan, paske dam nan mete l deyò malonètman, epi se nan raje a ke w al sove l. Si gen posibilite Maken, ke w kapab mete yo ansanm, pou yo pa oblije retounen ka dam nan, bon, si yo vle viv ansanm, m panse akoz de bebe an, ou kapab fè aranjman sa. Non, Maggie, se pa, Maggie, se pa mwen non cheri ki fè aranjman, paske. Non, si, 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 si. Wi, ban m poze misye kesyon, menm ke, gon moun ki di kwa ke, menm si se manman, manman ki fè sa, èske pa egzanp pa ka gon aranjman ki fèt? Paske se moun yo ki bay konsèy, se menm moun sa ki te ede w. Ou konprann Maggie, ki kèk moun ki te sousye. Èske ou santi ke, tankou, menm si e pa ta lakay manman, ou panse ka gon aranjman, sa se ou menm, m pa ka fòse w. Sa Non, m p ap negosye. Non, m p ap negosye. Menm lè te ka gen aranjman, m p ap negosye. Menm jan li te fè sa, li ka rive si yon jou li ta rive, li ta di li ta jwenn dyaspora ankò. E si yon moun ta vini ankò, ò li jwenn dyaspora ankò, l ap tounen fè m menm bagay la ankò, m p ap ka fè l. M p ap tounen. Oh! Se volonte pa l. So se volonte pa l, bon, m pa, m pa, m pa pe bay opinyon sou sa, paske sa, se volonte pa l, se li sèl ki konnen kisa ke l andire nan tan sa. Men, yo fè misye plis mal ke nou panse, Bèna. Yo fè w plis mal ke nou panse. Wi, paske pou yon moun defini ke yon moun pa te arive fè w mal, pou yon moun fè w yon koulè mal konsa, dizè diswa li mete w deyò nan yon kay li gen, sa vle di sa, li dispase, sa vle di pou soufrans sa vle di pou mete m deyò a dizè diswa, m gen yon timoun nan men m, pou m pran ti pit la, pou m pran lari ansanm avè l, pou m jis pou m ta oblije pou m ta pran timoun konsa, sa vle di pou m ta rantre lakay ou an, m p ap non sa p ap fèt. Menm lè ke li t ap tiye tèt li, li t ap fè lòt demach. Si w pa vin lakay mwen, ou ka fè yon aranjman, ou ka fè yon aranjman, ou ka mete w lòt kote, ou mete w konsilye ak ak madanm ou, konn pou ti pit la, pou nou fè avni. M p ap rantre nan koze nou ankò, m pa wè kote nou ye ankò. M p ap rantre nan koze ankò. M p ap rantre nan koze Magi ankò. Ou di ou p ap rantre nan koze ankò? Non, depi y arive, i met mwen yon lòt kote ak madanm li, m pou m pa nan konn koze ankò. Sa vle di, wè, baby wi. Sa vle di ou p ap rantre nan koze ankò. M pa fè l konfyans dam nan. Non dam nan, se dam nan ki kraze wi. Tankou demwazèl la gen tò pa l tou. Men pwoblèm nan chita, se dam nan ki kraze relasyon. M pa konn si moun dakò, si w dakò avè m wa di wi. Paske ou konnen, yon moun pa ka vini, ou pa menm konn timoun nan dyaspora. Ou mete l deyò. Epi w di l vin pran timoun nan ankò. Epi w fè l ret nan raje. Ou wè kounya misye souri l ap ri. Sa vle di misye pa menm gen, kè misye pa menm melaje tankou pou l ta di w. Bagay la ba misye pwoblèm menm non li menm la. Non, kote m fè dam nan tò, sè ke lè manman an te mete li deyò avèk pwòp pitit li, se pou l t al dòmi nan raje a nèg li, paske si l te renmen. Manman te di l kon ake, wi manman l te di l ap mete l deyò. Sa, kisa manman w te di w? Margaret sou liy nan. Sa manman an te di w? Li di l ap mete m deyò tou, l ap mete m deyò tou depi ke m pa asèpte pou dyaspora a ka dakò ansanm ak m pou m pati. Li di se pou m dakò a sa dyaspora a di. Li di depi m pa dakò l ap mete m deyò tou. Kounye a m pa. Men èske ou te gentan, ou te gentan kouche a dyaspora? Non. Sa vle di m t ap tann li te fè, m t ap tann li te fè sa li t ap fè pou mwen anvan. Poukisa w pa t al jwenn pitit ou? Gon moun ki di konsa ke poukisa w pa t al jwenn papa pitit ou? Poukisa w pa t ale? Manman m ki t ap plede ban m presyon, li di konsa depi m al jwenn pitit la, li pa konnen de mwen ankò menm, menm kounye a m vin krent epi m vin pa t ale. Pa renmen ni pitit ou ni mesye a. Ah sa. Ti Bazil ou dan, ti Bazil ou danlè. Aken. Wi. E frèm, mwen map map bay misye konsèy sa menn. Jan misye kanpe a, e konsa m te ka kanpe tou. But, nou kounya la nou gen nenpòt 10.000 kouwe moun kap gade nou. Si misye ta vle chanje may li, yo te ka fè misye al yon lòt kote avèk fi an, ou konprann? Paske gen Wi, se sa nou di misye wi. Tande, ban m redi l ankò, tande. Men sa moun yo di. Sa se, e pa mwen, m pap fòse w. E daprè jan plizyè moun rele la, ki renmen travay la, Ti Bazil, Mari, tout moun se moun ki sousye de travay la, ki renmen travay la. Yo di ke si w pa ta vle pou w al bò kote manman fi a, èske sa pa ta ba w pwoblèm pou w ta deplase pou w ale viv avèk fi a yon kote apa, paske se manman an te gwo enfliyanse, menm si l te viktim tou. Demwazèl la pou mwen se yon viktim. Yo di se manman an ki te enfliyanse. Sa vle di, èske, kijan w konprann sa ou menm? Menm lè ke li tap li te di m l ap tiye tèt li, li tap fè lòt demach, m pap tounen depi m deside, m deside nèt m pap tounen ni m pap tounen ankò. Bon, nou pa ka fòse l, nou pa ka fòse l, e li konn mizè. M di m pap tounen, m pap tounen. Nou pa ka fòse l Sa vle di li tap deside di l ap tiye tèt li, Ok se pou manman l degaje, m pap tounen. Kyèt. Misye, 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 ou gen, yo, ou gen 10.000 moun k ap gade w la wi patnè. 10.800 moun wi. TikTok la fèmen wi. Ou te gentan gen 3600 sou TikTok la wi. Sa vle di la ou kanpe rèd la wi frè. Wi m pap tounen. Menm lè ke li tap se tèt li, li tap fè lòt bagay, lap degaje avè manman l, m pap tounen ankò. Gyèt mesye. Bagay la grav wi pè. Se di ou pa nan tounen la menm. Non, m pa deside tounen. E ni m pap tounen, kon m pale m di m pap tounen an, m pap tounen. Sa vle di. Menm lè ke ta gen yon lòt demach, wa pandan ke li di lap se tèt li, ta rive, m pap janm tounen e ni tou m pap tounen, m pap janm tounen ankò. Menm lè ke li tap se tèt li la devan m la, m pap tounen. Bagay la anpil. Bòs Bèna, ou gen 1800 moun k ap gade w la Bèna, paske ou menm, e menm fanatik misye ou te ye, paske ou genlè ou pa t dakò pou misye tounen tou Bèna. Bon, jiskaprezan sèl kote m kanpe wi. Kouman sèl kote ou kanpe la Bèna? Bèna, e ti mo ou ka pale avèk moun yo la, paske ou gen 10800 sitwayen k ap gade w la. Bèna, sa vle di ki kote ou kanpe ou menm? Tout moun yo konn kote m kanpe. Sèl kote m kanpe. Moun, tout moun ki nan live la nèt, Yo konn kote m kanpe. Kote yo kanpe a, e la m kanpe tou. E kote misye kanpe, e la m kanpe tou. M pa konn anyen. M pa konn anyen. Mezanmi woy! Mezanmi woy! Madam, jan m wè bagay la, pa gen espwa non. Kisa, èske kisa w regrèt? Kisa w regrèt de sitiyasyon sa? Sa w genyen? Èske kisa w regrèt de sitiyasyon sa? Kisa m regrèt se pou paske tifi a di si l pa li pa jwenn papa Peter ak Peter l ap tiye tèt li oubyen mwen li ki di tèt li m wè m ka pèdi vi an m tou nan sijè sa nan ka sa m wè m ka pèdi vi an m tou nan ka sa menm ti nèg la pa vle obeyi menm. Men se yo wè lè moun ap fè moun pase mizè mesye. Mizè a gon lè l rive li antre nan rasin kè moun nan wi. Se di nou mwen avè w nou pyès nou nou ka vle misye fè sa men nou pa ka enpeche l. Paske se li k konn ki mizè l pase. Hein? Kon. W ap toufe pale non. Men 11000 moun kanpe. 11000 moun kanpe rèd NBS se lavi. Wi, ann ale non cheri. E m kontan paske m wè de se de bon NBS k ap rele bay. Ban m konsèy ou cheri. Paske ou konn travay la travay pa nou l ye. 11100 moun kanpe rèd tankou ke makak. 11100 moun kanpe rèd tout se NBS welcome welcome family e Maken cheri ou wè depi yè map diw a Bèna map mache pase jan Bèna te kanpe a ti gason sa lèm wè la bebe a m se manman pitit kriye m kriye m kriye Maken kèm fèm mal pou jèn jan an yon bèl ti gason m di Bondye nan fòtel sa ye ki fèl look konsa ni bebe a bèl bebe mezanmi NBS tande soufrans pa dous se sak fè tout jèn nou yo ki plen edikasyon kite Ayiti yo vide nan Biden menm si yo pa nan grangou gen ladan yo Ayiti men yo ka dòmi byen bò isit yo antre mizè pa dous cheri ti gason an e manman manman son jèn moun son jèn moun manman ye. Se manman w yo ka menm lè li te oblije fè m fè sa, men ou ka padone paske Bondye konn padone moun. Ou ka oblije padone pou mwen. Papa pitan m pou nou retounen. Pou nou retounen ou ka oblije padone. E m bezwen w retounen avè m. Se poutan m pap tounen non. Se poutan m pap tounen. Sa vle di w pa nan tounen. Menm lè ki tap tiye tèt li m pap tounen. Kisa ki fè w tankou menm mwen menm m sezi kisa ki fè w ou fèm dèyè tankou kisa? Kisa ki plis tankou fè w di non? Se di nan sans la pa gen moun k ap gade la ki ka fè w tou ou pa nan tounen. Non m pap tounen. Paske pou mwen mizè ke m te konn pase ansanm avè l, pou jis ke li te apenn manke ka fè pou pitit li a, li rive ò li jwenn dyaspora, li mete m deyò a dizè diswa. Wi ou mèt pale wi. M pap ka tounen. E menm lè ki tap tiye tèt li m pap ka tounen. Paske jan l fè a, menm si l jwenn yon lòt bagay, lè ti gason an vin pa gen nan men l ankò, l ap kite ti gason an. Se pou tifi a chase wout li. Mezanmi. Ti gason p ap tounen avèk li. Non, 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 m pa aksepte. Woy. An jis pou senp. Pou ti gason an kenbe la, kenbe la. Woy. Bondye ap montre l jan pou l viv. Piga l tounen avèk tifi a menm tifi a son vye moun li ye menm si manman w te diw kite ti gason se pou te kouri al nan raje avèk si l te renmen ti gason li pa renmen ti gason li renmen lajan ti gason ap fè ba li m pa dakò. Humm sa e moun ki te sipòte misye yo kap pale la anben ok manman. Ok bye. Mezanmi. Mesye bagay la konplike la wi mesye. Bagay la konplike la mwen m wè nwa mwen. Men janm wè misye bagay la pa gen anyen kap fè misye tounen non. Non, m pap tounen. Menm lè ke m gentan di w sa deja, menm lè ke li tap tiye tèt li la devan m la, m pap tounen. M pap janm ka, m pap janm ka tounen paske se dyaspora li ta rive tou, li ta rive jwenn ki fè li te mete m deyò a 10 è di swa, sa vin pèmèt m pap ka tounen. Menm lè ke, pandan ke li di l ap tiye tèt li, a devan m la l ap fè seri de bagay, m pap janm tounen. Ni m pap tounen. Pa gen lòt deside ankò, m pap tounen. Ou pa nan tounen? Non. Ebyen demwazèl, gon moun nou pral pale avèl la, ki dènye bagay wap, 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 lav la gentan ba, ki dènye bagay wap di la? Dwa nou pa wè map di pa pitan m vle tounen ansanm ak li men li pa vle. M ka konsyan se manman m ki te fè m te fè sa men li ka padone m tou. Li ka padone m. Li ka padone m paske m se pa fwèt mwen ki fè m fè sa. Li ka padone m, m ap mande li padon paske m te fè sa. Ou mande l padon? Wi. M mande l padon paske m te fè sa. Pa mwen, pa mwen. Tanpri, aksepte m non. M pap tounen, pa mwen, pa mwen, m pap tounen. M mande w padon pa pitan, m vle w retounen ak tout pitan m la pou vin jwenn mwen. M pap tounen. M vle w retounen. M pap tounen. Leve non cheri, pa ret ajenou. Gen kè di wi nèg, ou gen kè di wi. Li gen kè di? Non talè, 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 talè. Mwen m konsyan, m konsyan m te fè w sa men m met ajenou devan w m mande w padon, m mande w epi m di w m pap fè sa. Cheri, wè, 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 wè lè yon moun fè yon bagay, lè moun ap, wè lè w fè yon moun yon bagay moun ap retounen bagay la, li pi di wi. Wè kounye a gad, bon tande, èske w, m konprann, m vle pou bagay yo ta chanje pou l ta tounen avèk dam nan, men èske w pa t gen kè di w menm? Lè w te mete l deyò a dizè a. Lè m te fè manman wi. Talè, talè, sa w di, premye kisa? Premye kè di a se te manman m ki fè ki koz sa. Se premye kè di a se te li menm. Se ou ki te. Men kounye a m vle fè kè m, kè m pa di ankò. Kè m te di vre m te fè sa, paske si kè m pa te di m pa ta di sa m di a. Men se dyaspora ki te fè m sa, ki te dekontwole m. Epi dyaspora gon bagay nan yo menm ki dekontwole moun. Wi ake pawòl bon pawòl li tap banm. M wè kozan m pa bon. M wè m pa byen viv. Konnya m vin wè tifi a. M konnen li di lap fè li pati. M konnen demen si Dye ve li te ka pi bon paske li te di li tap ka ede m. Sak fè m te fè sa. Men m mande li padon, m mande li eskiz m di m pap fè sa ankò. Li pa vle konsyan. Nap fè yon vot nan live la tout moun ki ta nou paka fè anyen. Tout moun ki la ki ta vle misye tounen avk dam nan mete wi. Tout moun ki pa vle yo tounen mete no. Si w ta vle yo tounen mete wi ki se yes. Ou ka mete yes. Tout moun mete yes. Ki vle yo tounen mete yes. Si w pa vle yo tounen, si pa si w ta vle yo tounen wap mete yes. Si w pa ta vle yo tounen wap mete no. Nap fè yon vot. Tout moun ki la pataje l lage l nan gwoup pou nou. Se bagay la konplike la mesye. Sa vle di la pa gen pyès espwa. Non, m pap tounen. Pase m pap tounen menm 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 menm. Pa gen moun ki ka fè w tounen? Non, m pap tounen. M pap tounen. Menm lè ke li tap tiye tèt li, m pap tounen. Sa se lak manman l ki konnen m pap tounen. Yo di pou y al chèche dyaspora yo? Wi, paske se dyaspora w ta rive jwenn, menm lè ke li t ale, bat fè l vini. Pi vin repran plas li, m pap tounen. Li di pap tounen non. M mande l padon, li pa padone m, men li lage m pou m mouri. Lage li lage m pou m mouri paske m mande l padon, li pa aksepte. Manman m mande w padon, se manman w li ye tou, ou pa aksepte. Mwen si w te ka aksepte. Men moun yo ap di live sa son epi best live de l'année wi. Hein, jodi a konbyen? 30 wi. Nèt nan 30 la vin gen best live de l'année. E sa yon moun di la wi, best live de l'année, de l'année. Sa k fè l best live la? Leson l gen ladann. Lè w gen yon vye chodyè, pa jete l pou chodyè nèf. Paske menm chodyè nèf sa yo ka ranje l, li ka vin yon nouvo chodyè tou. Men pawòl la. Si w dakò mete wi. Lè w gen yon vye chodyè, lè w gen yon vye chodyè, pa jete l pou yon chodyè nèf. Paske menm chodyè, vye chodyè a, li ka vin yon chodyè nèf ankò. Men pawòl la. Tout moun ki la men kot la. Na mete yon foto m na ekri non m ladann. Lè w gen yon vye chodyè, pa jete l pou chodyè nèf. Pase menm chodyè, menm vye chodyè a l ka vin yon chodyè nèf. Men pawòl la. M redi w li ankò. Lè w gen yon vye chodyè, pa jete l pou chodyè nèf. Pase menm chodyè, vye chodyè a, li ka vin yon bon chodyè. Jounen jodi a e manman w ki jete chodyè w? Se manman w ki jete chodyè w? Mwen di sa fò. Hein? Se li ki koz vre. Se li ki jete chodyè w. Se li ki te mete l deyò. Men yon moun vin la pou m ede moun nan, nou pran tan m nèt wi. M pral oblije moun vin ede a menm si m pa pran tan m ap fè moun yo tande pwoblèm nan. Mezanmi tout moun ki te nan live la nou konnen ki pral deplase, si w k ret avèk nou, nou kontan tou. Men nou di tout moun ki la, mèsi pou sipò w, mèsi paske w te vin gade live la, mèsi paske m konnen ou aprann yon leson, mèsi pou tout moun ki gon moun nan lavi w, pa janm jete vye malere w tande frè m. Pa janm jete vye malerèz ou. W ap bezwen l. Sa k ta di jounen jodi a se nou ki ta jwenn mesye a nan raje. Si m ta moutre nou misye nan raje a tou, misye pa ti diri sanpay konsa non. Diri a te, diri misye a te chaje grenn ladan l. Chaje ti wòch. Enben se nou menm ki fè sa fèt jodi a. Tout moun ki la avèk nou di w mèsi anpil. Ou ta rete kontinye avèk nou, m kontan tou. Ou pa ta rete kontinye, mèsi. Mèsi avèk chak grenn moun ki te moute nan live la, ki te fè live la sa l ye jodi a. M pa konnen kisa n ka fè pou n fè misye retounen, m pa ka, mwen m pa konnen. Men, manman sa a li menm, m ba l anpil tò. Ou konprann? M ba l anpil tò. Ou te mande pou te parèt nan live la, pa vre? Ou te mande pou te vini, pa vre? Ou wè w vini. E pa mwen ki pa dakò, pa vre? Demwazèl, ou te mande pou te parèt nan live la, pou te parèt pou vin pale a moun yo, pa vre? Wi. Anben, li pa fèt? Wi. Anben. E se fòt pa m? Non. Se pa fòt pa m. Frè pa m, nou gen yon lòt moun la k ap soufri, nou pral pale a moun nan malgre l gentan ta, nou p ap rete. Paske nou gen yon kote nou vin la, menm si l gentan ta. Kisa w ap di moun yo la ou menm? Bon, menm lè ke pa fè m te andire anpil soufrans, yo te fè m andire anpil soufrans. M pase mwen m p ap ka tounen, paske m p ap janm ka tounen. Menm lè ke li t ap tiye tèt li, m p ap ka tounen. Paske m deside, m deside nèt, m p ap ka tounen. Paske tout fwa m te arive rive koulè soufrans sa, ou mete m deyò a dizè diswa deyò. Nan kay ou, m pran lari avèk ti pitan m nan men m, kounye a pou m ta rive. Men w te konn al dòmi, ou te konn al dòmi, e sa moun pa konnen, ou te konn al dòmi nan anba galeri avèk bebe a. Wi, ou arive pou tout bèy sa arive fèt. Kounye a pou m ta tounen ansanm avè w menm lè ke w te di non m p ap ka, m p ap tounen menm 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 menm, m p ap janm tounen. Lè vini, lè, Desizyon an m te pran. Lè mesye, lè ti gason an soti ak pit la, menm si m te di sa, m te di li t ap soti, pou dyaspora te pale ak tifi a. E pa paske m te janm wè lè li soti non. M pa t wè lè li soti non, se konnen nou pa t konnen kote li te fè menm wi. An di sa m t ap chache li, m pa konnen kote li fè, se sa k fè. T ap chache vre. Ou fè ou t ap chache. Li pa vre li pa t ap chache defans l ap fè kounya. Kòman ou fè ou t ap chache a? Bon m fè bon de twa grenn minit pou m wè si w ap bay ou pa janm bay lè m wè sa lè onzè pran m nan wout la. Malgre sa lè m wè onzè pran m nan wout la onzè diswa pou di w t ap chache. E pa vre defans w ap fè kounya. W ap vin di w t ap chache m nan pou w wè si m a tounen. M te chache l vre non. Pa te chache m t ap chache l vre non m pa m ap m pran nouvèl. Bon si w di la lè pou w ap chache l. Non m t ap chache l m pa te jwenn kote l ye non. Menm si sa e pa paske dyaspora dyaspora m vini lè l soti a e pa paske m te pran afè l voye deyò ni m te pran pit la voye deyò non. M di l ap voye kate pou m wè si dyaspora kon mizi t ap fè tifi a pati, li t ap ka fè l pati, sa k fè m te fè sa. Sa w di la cheri? Sa w di la fè? Kouman pou l konman ap di l fè yon ekate a cheri? Men pa vre m pa di w defans l ap fè, e pa vre. Ou pa ka di l ekate, kouman pou di l ekate cheri? Kouman pou di l ekate a? Bon l renmen avè l. M pa rantre tifi a vre paske m pran m nan mizè. Li te di li t ap fè l pati. Al ki kote? Li di li t ap fè l pati paske li di se lòt bò li viv. Li di se lòt bò li viv. Si li vini pale ak tifi a, li p ap rete isit ake Ayiti, l ap pati avè l. M te konnen e te vre. Misye ap ret avè nou, nou menm nou mèt ale. Nou mèt ale wi. M pa vle bagay nou mèt oblije ale.